Sak pase tout moun, non m se Dorem frèm, banm di w, bò isi an ou konnen mwen renmen pale de stil anpil, de aparans, paske jan yo wè w premye fwa, premye enpresyon, sa konte anpil. Kidonk menn, videyo jodi an m pral fè tout fason pou w ka amelyore stil ou, jan w ye, san ou pa achte nouvo rad menn, san ou pa depanse kòb nan nouvo rad, paske gen anpil nèg la, al nan klozèt ou wap wè, ou plen rad, but fò ta di w wè ou mete yo twòp, men gen de seri de bagay ou ka fè pou eseye matche chak grenn rad pou w ka fè ekonomi, ou konnen m ap jere w nan tout sans. Kidonk menn, jodi a, m pral fè tout sa k posib pou m ede w amelyore stil ou, an menm tan pou m ede w fè ekonomi menn. Kote w pral jwenn bagay sa ankò? Antouka, m ap di nèg ki fèk vini yo, byenvni, m wè gen nouvo nèg. M ap di nou sa mesye, gen 2 règ bò isi an. Pa fè m pale pou granmèsi. Fè aksyon, tout sa m di, al try, ok? Pa fè m travay pou granmèsi. Epitou dezyèm bagay la menn se pataje avèk yon grenn frè w chak jou. Chak jou m lage videyo, epitou w ap pataje l avèk yon grenn frè w. So, ann lage. Bro, premye bagay m vle w fè menn, se chache enspirasyon. Sou Pinterest oubyen sou Instagram, w ap jwenn yon nèg tankou la ki gen menm stil avè w. Yon nèg ou ta renmen nan po l. Yon nèg lè l met rad ou di kyèt, sa bon. Mwen m fè sa pèsonèlman. Al sou Instagram oubyen sou Pinterest, w ap wè de seri de nèg menn ki ap mete de seri de rad sou yo, w ap wè ou ka gen ti pyès sa yo nan klòzèt ou. Epitou, ou just marinen yo pou w ka fè stil pa w. Ban m di w. Premye bagay, enpòtan baz. Lè w gen rad deja, lè w gen anpil rad, ou pa wè sa pou w fè menn, chache enspirasyon. Pa bliye, nimewo 1, chache enspirasyon. Gad kòman w wè lòt nèg ki gen anpil stil ap abiye pou w ka eseye wè kisa w ka fè avèk de twa pyès sa w gen nan chanm ou, epitou pou w ka mete pou w met tèt ou nan yon lòt nivo. Pa bliye menn, enspirasyon vrèman enpòtan. Gen anpil nèg k ap fè djòb yo trè byen sou rezo yo. Chèche, m garanti w, w ap jwenn tout kote. Dezyèm bagay m vle w fè menn se mete akseswa. Tankou la bag, chèn, mont, defwa mete linèt menn, vrèman enpòtan pou w ka leve nivo stil ou. Lè ou toujou ap abiye nòmalman, tankou w ap mache, yo, ok, tout moun wè w, men lè w ajoute yon ti chèn, w ap mache, ou mete linèt ou, èske w konprann? Ou mete mont ou, y ap wè gon bagay ki chanje. Frè m, akseswa yo ka leve stil ou sòti nan 5 epitou rive a 9 sur 10. E poutèt sa, mwen renmen pale de akseswa anpil. Se yonn nan bagay menn ki ap fè stil ou parèt yon lòt jan. Pa bliye menn, envesti nan akseswa epitou chèche enspirasyon sou nèt la. Sa yo vrèman enpòtan. Twazyèm bagay menn, ou pa konn yon gason menn, like yon moun nan antouraj ou, whatever, sa l mete sou li fè l byen, like, sa k fè sa menn? Lè w al nan gym nan, m vle w travay epòl ou, bouda ponyèt ou, do w, etc. Oubyen tou, ou ka chache fèmen rad ou. Men, gon jan ou skinny, ou piti, ou piti, frè m, gen de seri de rad, menm si, like, ou fèmen l, li p ap parèt bèl sou ou. Men, lè ou fit, men, èske w konprann? Lè gen de seri de pati nan kò w ki devlope, rad sa yo ki te parèt raz sou ou, ou pa t menm bezwen nan klozèt ou yo, lè w repoze yo sou ou menn, yo, sa yo ap vrèman byen chita sou ou. Yon lòt bagay m vle w fè, tankou la si w skinny anpil. Ajoute layer. Pa egzanp, ou ka mete yon mayo, ou mete yon chemiz sou li. Sa se yon lòt fason tou pou w ka amelyore stil ou san w pa achte nouvo rad. Paske ou gen mayo, ou gen djakèt, jan m fè la. Ou mete yon mayo, epitou ou voye yon djakèt sou li. Yow, alèz! Mayo a senp sou ou, epitou ou voye yon bagay sou li, w ap wè. Ou vin pi stile ke dabitid. Ou mete yon mont, ou mete bag, ou gentan nan yon lòt nivo. Kidonk menn, pa ezite ajoute chemiz, djakèt sou mayo senp ou gen. Senkyèm bagay pou fè menn, chanje koup cheve w. Like, fè yon nouvo koup, chanje kwafi. Sa k fè sa? Se menm jan an avèk efè akseswa la. Lè w fin fè cheve w, swa ou kite cheve w pouse, epitou ou desann sa yo, yo, ou fè yon lòt vibe menn. Epitou lè w mete yon rad sou ou, si w te konn met menm rad la avèk yon lòt stil koup oubyen ou pa fè koup ditou, like tout moun ap wè w ok, ou ok. But lè ou fè yon koup nan tèt ou, yon bèl koup, bagay malè man. Kidonk, w ap wè kòman sa ap eleve stil ou nan yon lòt nivo. Kidonk menn, pa souzestime tèt nou mesye. Sa vrèman enpòtan. Cheve nou, fòm tèt nou pou n fè bèl koup ladan l frè m. Pa souzestime sa. Sa se yon pwen vrèman enpòtan. Fè yon nouvo koup. Kidonk, chanje stil koup ou fè nan tèt ou. Bagay ou ka fè menn se pèsonalize rad ou. Bon Mexico. Tankou ou pa konn wè gen de seri de nèg, like, ki gen kapasite sa, swa yo ka koud tankou la mwen menm, m ka fèmen rad mwen, m ka koupe yon mawon manch long fè l tounen yon manch kout, m ka fè ti bagay nan jeans, èske w konprann? Eseye chèche yon moun, pèsonalize rad ou, tankou la yon fason w vle l. Chak lè w gen rad ou li twò gwo, bay fèmen l, fè l byen chita sou ou. Pa egzanp, ou gen plizyè chemiz manch long, epitou w bezwen al achte yon chemiz manch kout. Yo, ou gen 3 chemiz manch long, w al kote yon bwòs epitou ou pèsonalize l, ou fè l tounen manch kout. Konsa menn, 1, w ap amelyore, epitou 2, w ap ekonomize kòb ou. Antouka, brother, pa bliye tout bagay sa yo, man. Mete akseswa, pèsonalize rad ou, fè yon nouvo koup, man. Ajoute layer sou bagay senp ou gen sou ou deja. Epitou, yon pwen vrèman enpòtan, chèche enspirasyon sou nèt la. Antouka, man, se te Dorem, pa bliye de règ yo. Aprann sa m di w yo, epitou pataje l avèk yon lòt frè. N ap wè demen pou yon lòt videyo. Chaka!